Apa tifi a gon frè l, se frè a k fè lekòl. Lè sa te gon bagay yo rele lekòl ONAAC nan zòn nan. Wi, wi. K ap edike nèg yo. Men, li parèt sou frè a, li di frè m. Mwen pa janm di m anyen, gon nouvèl k ap fè m mal nan zòrèy mwen, y ap trete nou de ti malere. Ti manzè ansent, e pa fòt ou. Men, kanmenm, fòk nou marye l. Epi l di, m ap prepare yon diskou pou ou. Lè parenn nan sa vin fè diskou pa l, fò w mande lapawòl. Men pa frè l pa konn anyen nan mo fransè non. Se li k ap, li fè yon mwa edmi l ap ekri diskou sa. Li fè yon mwa l ap aprann frè a diskou a. Pou lè parenn nan fin pale pou frè a di, je demande la parole. Bon, diskou parenn nan sa, diskou sa nou pral lage anba la. Li pa twò long. Di, Monsieur le marié, vous avez deux gourdes, il faut donner les deux gourdes à la dame. Il faut pas serrer les petits dégoudins pour faire les petites kouloutes pour aller manger ailleurs. Epi ni gade, misye genlè te gon ekip moun dèyè l pral bravo, pou al aplodi pou vè a, papa tifi a di je demande la parole. Ou wè lè papa tifi a je demande la parole la? Frè a vole anlè wi. Se kòmsi Cristiano fè koufran wi. Messi fè gòl wi. Frè l di je demande la parole, bagay ki sot nan bouch frè, fransè frè l ap pale. Frè a manke toufe wi. Misye di, Devant toutes les je suis et tous les vous êtes. Alors, je n'ai avoir de vous dire quelque chose qui dépend de vous et de vous-même même. Misye di, si j'ai marié ma fille, c'est pas par nécessité, mais c'est par orgueil et étouffement. Misye di, si quelqu'un, lè misye ap pale konsa, frè a di, frè, tout ceci n'est pas besoin. Twò fransè. Alors, si quelqu'un ou quelqu'une a quelque chose à dire, qu'il monte à la Sur le podium, il répondra pour recidiva. Misye, epi misye vè k ap trenke, à nos femmes, à nos bœufs, à nos mulets, à nos cabris, à nos cochons, à tous ceux qui les montent, sans notre consentement. Bravo! Bravo, bravo! Bravo, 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 bravo pou chèf la. Bravo! Bravo!